Ban m di w, ban m di w, ban m di w kèlke pa, gen anpil Ayisyen, paske m ap pale avèk Ayisyen, ni lidè, ni fanm, ni sa l te ye a, anpil nan nou, depi avan nou te konvèti, nou te sankoutcha. Anpil nan yo. Lè yo konvèti, yo tou pran sankoutcha sa a, yo foure l nan Bib. E yo tou di w, se Labib ki mande yo fè sa, m pral di w yon bagay. Ou pral wè, yon moun ki potko konvèti, li te deja pa t renmen benyen. Sa vle di yon moun ki te pè dlo. Lè l vin konvèti, w ap wè l ap fè jèn toutan pou l pa benyen. Paske li rete la, li nan 2 semèn jèn, li nan 40 jou jèn, li nan 30 jou jèn pou l pa benyen. Se pa fòt li paske l pa t renmen benyen depi avan l konvèti, epi l ap di w Sentespri revele l. Yon moun ki te sankoutcha tou, ki pa t renmen penyen, ki te pè peny, w ap wè depi l fin konvèti, tout tan tèt li mare. Li toujou ap di w se Sentespri k revele l pou tèt mare. Poutan podyab, penyen l pa renmen penyen. Tèt li pa bon. Li pa gon bon cheve. Li santi, si tout fwa l ta al nan studio, depans lan twòp. Li pito mare tèt li epi l akize labib. Li di se labib. Ki kote labib mande w depi m fin konvèti m oblije ap mawon tèt toutan? Ey, sa vle di fò tèt mwen pran lè. So, men li pito mare tèt epi li akize Sentespri. Se la a wi l danje a, lè moun nan pa konn li. Paske si l konn li, e pa paske w pran yon bib kreyòl ou wè w ap gade sa k ladann yo, w ap repete yo k vle di w konn li non. Konn li vle di, mwen li e m konprann sa m li a. Se sa konn li a ye. E pa paske m ap manke yon moun dega lè m di nou menm Ayisyen nou pa konn li non. 90 pousan nan nou menm pa konn li. Non. Paske gen moun ki panse, depi m ka pran yon bagay m li l, sa vle di m konn li. Non. Konn li vle di mwen li l e m konprann li. Sa vle di ou li avèk atansyon, ou li avèk prekosyon. 90 pousan la nan nou, pèp ayisyen, nou pa konn li. Nou li pa emosyon. E menm lè n ap li nan Labib tou, n al chèche vèsè nou bezwen an. Paske tout tan nou poko jwenn sa nou bezwen, n ap kontinye li, nou pa bay rès yo enpòtans. Paske se grenn sa nou bezwen n ap chèche. Lè sa w pa konn li. Paske w pa li avèk atansyon. So, si tout fwa m te tande yon moun ki t ap di, yon kretyen pa ka met yon ti poud nan figi l, tonbe dyab, tonbe baka, depi moun nan met yon ti poud nan figi l, se paske si Labib te vle fè w avèk poud, li t ap fè w a poud, si Labib te vle fè w sesi, tankou si moun nan fè yon ti makiyaj nan figi l, li retire grès, li pase ti plimo nan figi l, li retire grès, moun nan di se peche. Mezanmi, paske w pa t fèt konsa, si Bondye te vle fè w sèk, li t ap fè w sèk, Bondye fè w figi a grès, rete figi a grès. M a mande w tou, ou mache tou santi sou moun tou? Ou pa janm met deyodoran sou ou tou? Paske w pa t fèt a deyodoran. Hein? Ou pa t fèt a deyodoran. Enben, ou pa met deyodoran sou ou tou? Ou pa met espre sou ou tou? Paske, gen de levanjil lè yon moun vin ba ou l, pou moun nan di w konsa, mwen menm, m pa t fèt a cheve long, si Bondye vle ban m cheve long, boulòk, jalouzi k nan kò l, cheve long nan l pa gen. Paske l pa genyen l, li tou foure l nan levanjil. Genyen l pa genyen l. Si l te genyen l, ou t ap wè l t ap fè cheve avè l. Ki fè w panse gen yon Ayisyen si l te gen long cheve k ap bat sou do l, li t ap mare tèt toutan? Genyen l pa genyen l, vye sa l genyen yo, li pa ka fè anyen avè yo, genyen tou se kripya yo kripya tou, yo pa vle al nan stidyo pou yo lave cheve yo, yo prefere mare tèt la toutan, yo tou pwofite mare tèt epi yo di se Sentespri k di yo mare tèt, poutan sankoutcha yo sankoutcha, ey, guys, nou mete tout sa k pa bon sou do levanjil, moun abiye nenpòt jan, epi l di levanjil, hein? Tankou moun nan abiye ou wè l ap parèt sou ou vlen vlen, epi li di w se levanjil, levanjil. Mezanmi, jan labib, gon chantè k di, levanjil ou dous ou dous ou pa gen parèy ou pa gen parèy. Levanjil mete m sou moun e li fè m santi bon. Kounye a pou moun ap parèt tou degrade tankou yon asyèt emaye, epi w di m se levanjil, se Sentespri k revele w pou mache tou moun, pou mache sou moun tou emaye. Hein? Pou mache sou moun tou kraze, tou lèd. Eskize m ekspresyon an. So, m pa pral di paske Bondye fè w lèd non, men ou vin fè w lèd. Tèlman w maltrete tèt ou sou kont Sentespri. W ap gade moun nan wè, ou wè moun nan figi moun nan gra, plen grès. Moun nan pa pran yon ti sèvyèt lè l ap lave figi l pou l ap pase yon ti sèvyèt nan figi l. Hein? Epi, pouvi ke li menm li tèlman kripya, li p ap achte yon ti poud pase nan figi l, li tou pwofite tou voye yon mesaj, di Sentespri revele l pou l pa pase yon ti poud nan figi l. Poutan kripya moun nan kripya. Pase yon ti poud. Ey! Pase yon, mwen menm si, m pa, m gen pwoblèm avèk moun k ap fè makiyaj, k ap met figi yo tankou drapo. Men pa gen yon kote nan labib tou ki di m pa pran swen tèt mwen tou, rete, sa l ye la? Kote nou jwenn avèk levanjil sa yo? Pa pran swen tèt mwen. Enben, non, ou twouve poud la pa nòmal pou moun nan ta pase nan figi l pou l retire grès. Pa met deyodoran sou ou tou, mache tou santi sou moun. Lè fini wa mache sou moun, kote w pase a, wa di moun nan se Sentespri ki di m pa met deyodoran, m te revele, ou te fèt a deyodoran? Ou pa t fèt a deyodoran. So, si w ka mete deyodoran sou ou, ou ka pase yon ti poud nan figi w, sa vle di pou moun nan, paske m se kretyen pou w ap mache a figi w tou gra sou moun. E vre. So, gen moun li parèt sou ou, w ap chèche moun nan, ou pa wè moun nan. Ou wè se yon bèf k ap parèt. Poukisa se tèlman moun nan maltrete tèt li. Ou wè se yon bèf. Poutan, moun nan al gade l pou wè jan l te ye avan l te konvèti. Gen moun tou fin fè tout gè 14 li tou avan konvèsyon l. Lè l vin konvèti, l vin espirityèl. Li gentan fè tout gè 14 li. Li gentan kraze brize. Li gentan kraze kont fwaye moun deja. Kou l vin konvèti, li espirityèl. Se li k ap preche w, se li k vle ap montre w li espirityèl, poutan li gentan fè kont gè 14 li deja. Li gentan, li gentan, li gentan pran règ mari moun deja. Sa vle di, li vle vin repare l. Ou vin repare w nan levanjil apre w fin fè dèyè 14, lè w vin nan levanjil, poze w pou Bondye fè yon bagay de ou, men w pa ka antre kounye a, ou, se ou, se ou k anlè, se ou k ap bay levanjil, se ou k ap preche, poutan, gen anpil fwaye ki gentan kraze la kraze sou kont ou deja, paske w te kraze fwaye moun yo deja, gen anpil bagay ki fèt, li fèt sou kont ou deja. Kounye a pandan w vini an pou se ou menm ankò k ap vin kanpe, k ap vin bay konsèy, pandan w fin kraze fwaye moun yo, pandan w fin pran mari moun yo, pandan w fin pran fanm moun yo, epi se ou k ap vin bay konsèy kounye a. So, guys, nan levanjil kiltirèl la, li kraze nou anpil. Sa fè w wè Ayiti nan nivo kote l ye la. Levanjil kiltirèl, li ba w yon aksè, ou sèlman bat bravo pou moun ki di yon bagay ki fè w plezi. Paske gen moun se konsa yo ye. Si w bezwen byen avè yo, ba yo bagay ki pou fè yo plezi, ba yo levanjil dous. Sou pretèks, mwen menm, mwen renmen lè yon moun ap ban m verite. Manti, yo pa renmen verite vre. Yo pa. M ap vin prezante m la pou m vin avèk figi m plen grès, pa vre? Hein? Sa vle di pou m vin kanpe devan kamera la a, pou m ap pale avè w pou wè figi m klere! Hein? Menm lè m gen yon sim nan figi m ou pa ka wè l. Tèlman figi m klere, ou di m se levanjil ki mande sa, pa vre? Ouuuch! Levanjil ki mande sa. So, Gen bagay nou pral eseye konprann. M pa di moun egzajere avèk kò w. Men, lè w konvèti ou kenbe kò w, li fè valè levanjil tou. Nou konn sa? Li fè valè levanjil tou. Li fè moun anvi vin nan levanjil. Ann di, yon jèn fi ki rantre nan levanjil epi ki kenbe kò l, ki pran swen tèt li, Hein? M pa di al achte yon pakèt, yon pakèt vye bagay met sou li men ki pran swen tèt li, ki mete ti rad li nòmal sou li san l pa mete gwo vlen, paske gen moun tankou kabann yo ye, pran yon pakèt vye dra met sou yo epi yo di w se, se, se levanjil ki fè l. Hey, come on guys! Pa mache a tout kòt, kòt tete w sou moun, ou pa, ou pa mete, m pa di w mete ti soutyen ki pral, ki pral monte tout tete w anba je w, ki pou bouche je w, men omwen ou pa ka yon fanm tou, w ap mache sou moun, pou di m se levanjil ki di w Pran pran yon vye sak met nan lestomak ou, epi tout tete w rive anba lonbrit ou, ou di m se levanjil ki fè w konsa tou, ou pa ka pran swen tèt ou pou met yon soutyen pou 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 w parèt, m pa di parèt dwayen men omwen parèt nòmal fè yon moun wè lè w te nan nan mond lan men kijan w te ye, lè w konvèti men kijan w te ye. Ou konnen gen anpil moun nan sankoutcha yo, yo fè moun pè konvèti. Nan sankoutcha l, paske lè moun nan pa t konvèti omwen l te yon ti jan gen yon ti sans a tèt li, lè vin konvèti moun nan vin, vin, ekskize m, vin malpwòp. Li pa, bon m gen tansyon m ap mande moun sa konbyen fwa l bwose dan l tou, paske si w di moun nan pa ka pase poud, w ap mande m pat la tou, ou pa t fèt a pat. Hein? Ou pa t fèt a pat. Moun ap di, si Bondye te vle m, si Bondye te vle m konsa, li t ap fè m konsa. Bondye te fè w avèk tout grès nan figi w tou, sankoutcha. Alò, w ap, w ap mache konsa tou. Bondye te fè w avèk deyodoran tou, ou pa met deyodoran sou ou, sankoutcha. Hein? Ou pa met deyodoran sou ou, ou pa met spray sou ou, ou pa met ti pafen sou ou lè w ap soti, paske Dye pa t fè w a pafen. Sa tou fò n foure l nan Labib. Alò, si moun nan ap pran ti swen tèt li, hein? Achte ti savon li, m pa di moun douko non, souple. Men, moun nan achte ti savon li, hein, l ap fè ti figi l bagay pou retire grès nan figi l. Ou di Labib, ou di l se peche, gade yon zen. Bon, gade yon mirak. Kote w jwenn li? Kote nou jwenn bagay sa yo? Nan bib pa m nan. A bib ou renmen anpil la, men ou renmen bib la ou pa ka montre m li. Men apot Pòl, li di ni nan Levitik, li di ni nan 2 Timote, ke fi abiye yon fason vèti. Sa fè nou pa konn li. Nou li, men nou pa ka defini kilè yon moun vèti. Nou pa ka dekouvri kilè yon moun abiye desamman. Se pa vre? So, kilè yon moun abiye desamman? Se lè l pran yon vye dra met sou li, pran yon lenn met sou li. Bon, e gen de moun mande mwen, sa k lontan yo te konn tann diri, pouki w pa t pran l ou vlope tèt ou nèt ou mache sou moun? Kilè yon moun desamman? Se lè l pran yon vye bagay sans sans met sou li, lè sa l desamman. Alò lè moun nan pran yon ti rad li mete sou li, depi l pa egzajere, tout fòm li pa parèt ladan l, ou konprann, li pa deranje moun, li pa desamman. Hein? Kilè yon moun desamman? So, nou tèlman ale lwen, m imajine w, si mwen menm etanke pastè m al legliz, a yon ti mayo sou mwen, ti mayo senp, depi l pa dekòlte, men m gen yon ti mayo polo sou mwen, m moute chè a m al preche, nou ban m pwoblèm. Sa vle di fò m met vès. Letènèl papa. So, èske levanjil ke mwen menm mwen konnen an, èske levanjil la mande m pou m mache sou moun santi? Moun nan pap achte yon ti krèm pou l pase sou kò li, moun nan mache a figi l tou blanch, mache a po men l tou blanch sou moun, figi moun nan fennen, fennen lè w wè l, tankou moun ki pa manje depi 4 jou, ou wè figi moun nan lè fini moun nan di w, levanjil di, levanjil di. Bon, gade, se sèl revelasyon m pap pran nan men yon moun, lè yon moun, ou mare tèt ou tout ou di m Bondye revele w pou mare tèt ou. Pase tèt ou pa, e tèt ou k pi pa bon nan tout tèt. Si tèt ou pi pa bon nan tout tèt, Dye ka revele w pou mare tèt ou, paske tèt ou pi sal nan tout tèt. Bon, lè w toujou tèt mare, w pa penyen tou. Bon, bon, èske men w janm antre nan kwi tèt ou dèfwa? Ou tou itilize sankoutcha w la, depi avan w te konvèti, ou te sankoutcha. Pandan w vin konvèti, ou tou sankoutcha tou. Ey, men pa akize levanjil. Pa akize levanjil. Pandan yo rayi m nan, youn pa ka di kisa m di ki wrong. Youn pa ka di kisa m di ki pa bon tou pou yo korije l. Ou konnen, se, se, men, sa m renmen an, tout levanjil ayisyen se, kite vòlè, kite magouyè, kite peche, kite adiltè, men tout levanjil ayisyen.